Bien-aimés dans le Seigneur, l'heure est grave. C'est l'heure pour les chrétiens de se lever pour l'évangélisation. Nous sommes dans la fin des temps. Observez un peu ce véhicule qui est stationné sur le parking d'un centre commercial et qui est à la recherche de fidèles, des adeptes pour le diable. Un homme est étonné de ce véhicule, alors prendra son téléphone et commencera à filmer cet homme et à lui poser quelques questions. Et comme vous pouvez le voir sur le véhicule, il est écrit clairement Église de Satan avec une croix inversée. Il est écrit à l'arrière Antéchrist, Église de Satan, etc., etc. Et qu'il est véritablement en train de recruter, de chercher des adeptes de Satan avec un corbeau au-dessus de la toiture. Mais bien-aimés dans le Seigneur, les gens qui travaillent pour le diable n'ont plus peur. Ils se lèvent en plein jour pour recruter des gens. Cela est une sonnette d'alarme pour chaque chrétien. Levez-vous, n'ayez pas honte d'annoncer l'évangile. Parlez aux gens de l'évangile. Voici ces gens qui sortent en plein jour et qui sont en train de recruter des gens à la gloire de Satan pour remplir leur église de Satan. Chrétiens, chrétiennes, levez-vous, annoncez la parole. N'ayez pas honte, n'ayez pas peur. Nous sommes dans la fin des temps et cette image, cette vidéo est en train de nous témoigner dans quelle ère nous sommes présentement. Que chaque chrétien se lève pour parler, pour annoncer le retour du Seigneur et pour gagner les âmes. Partagez cette vidéo au maximum, que Dieu vous bénisse. M gen 50 fidèl m pèdi la, se 50 fidèl ki pa janm rate ladim. Sa fè m plis mal ke tout lòt bagay. Ou wè sa, ou wè kesyon sa w poze a la, e li k fè m plis mal pase tout bagay. Fidèl, ou wè, si w gon legliz ou fidèl yo pa peye dim, a kisa w ap achte dèlko, son, mizisyen, enjenyè, moun pou bay yon aktivite. Ou p ap gen mwayen nan men w, se pa e ti dim non, e chak mwa. Legliz pa gen kòb non. Se chak fidèl, moun k ap travay ki gen ti mwayen, yon 5 dola moun nan met lan, e pa anpil gwo kòb. Lè w tande dim nan, e pa gwo lajan non. Se 10 pousan sou sa moun nan antre wi. Lè moun nan antre 500 goud, li ba w 50 goud wi. E pa yon pil lajan non. Men kanmenm, li enpòtan lè w gen 50, 50 goud ki nan men w, ou gen yon bagay ou ka fè avè l, men si tout ale. M malad, m ta malad. Ale a ka fè m malad. E gason paske m. Madanm, avan yo t ap pale, ou t ap di depite Beauvil pa fè anyen, fò l degaje l, men l vin degaje l.